5 minit pa jou. Konfime sa ou menm menm. Di l a wot vwa chak jou pandan 5 minit, Mwen se yon moun ekstraòdinè, mwen se yon moun mèvèye, mwen se pitit Bondye, mwen kapab. Mwen se yon moun ki chwazi. Mwen se yon moun espesyal. 5 minit, di l a wot vwa, konfime l e deklare l avan jounen an fini. Asire w ke ou se yon pwotektè de ou menm menm. Di, Jodi a, mwen pran yon desizyon mwen p ap pèdi yon lòt jou nan vi m. Chak jou m ap viv yon vi tris e anmè. Nou pa ka kontinye kouche ap pèdi plis tan ankò, ap jwe sou pretèks nou se yon viktim san nou pa fè anyen nan respè, san n pa gen okenn lapèn de nou. Men, ou gen pou leve pou konfime ou p ap pèdi plis jou la. Nou kapab deside vin yon lòt pèsonaj. Literalman nou kapab adopte yon nouvo wòl. Nou ka gen plis konfyans. Nou kapab deside plis, detèmine w plis. Jodi a, se yon nouvo jou, mwen p ap alimante plis istwa pase nan vi m ankò. Lèse ale tout sa k p ap fonksyone pou ou. Bagay sa yo alimante koupab, yo alimante perèz. Sa k pase si ou pran menm tan sa yo pou alimante lafwa w, pou alimante pwòp eksperyans ou, pou alimante rèv ou? Nou dwe yon moun k ap viv ak objektif. Sa sinifi ke kisa nou dwe fè e nou fè l. N ap rete tann jiskaske nou santi nou byen ou jiskaske nou kwè ke nou gen yon bòn ide oubyen jiskaske nou gen yon miltitid aplodisman, nou p ap abandone. Menm si yon jou nou ta santi nou fatige, nou dwe kenbe. Nou dwe gen yon pouvwa ki siperyè avèk sikonstans la. Jodi a, nou pral leve sou chèz la, nou pral fè yon lòt bagay ak vi nou. Byenfè nou yo jodi a vle di nou se yon moun espesyal. Sa nou fè pou n viv jodi a sinifi nou te jwenn yon apèl pwisan pou vi nou. Yon apèl nanm. Objektif nou jodi a se aprann sa ki verite. E verite sa a pou mwen, li se yon verite pou ou. Ou kapab posede tout sa w vle. Nou gen menm kantite tan, 24 èdtan pa jou, 7 jou pa semèn. Sa pa enpresyone w gen kèk moun ki tèlman travay nan vi yo, sa ki fè vantilatè, machin, limyè, elikoptè, sa k travay latè, sa k fè chabon, eksetera. Men ou menm, ou chita trisman avèk tan pa w yo. Pa vin kilpabilize sikonstans yo, nou dwe leve nou. Sa pa enpòtan sa ou fè, renmen tèt ou, aktive tèt ou ou menm menm, aprann pote kritik pou tèt ou e pote yon meyè koreksyon avèk lanmou e avèk respè. La a, bagay yo gen pou chanje. Rekipere pasyon w yo e mete yon souri sou vizaj ou. Kòman ou avanse? Espere tout sa k bon jodi yo, espere lavi w ap rejwi ak benediksyon. Di ou kwè gen yon bon bagay k ap vini pou ou, repete l ankò, gen yon bon bagay k ap vini pou ou. E yon bon bagay pral rive m nan lavi m e se yon bon bagay. Konfime sa. Sèlman 5 minit pa jou, sa pral chanje lavi. Abonnez avec Ronald Info Plus, la chaîne la plus éducative sur l'aide réseau. Abonnez, partagez et aimez les vidéos.